Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gad videyo a. Jodi a m vin ak yon nouvo videyo pou ou, se kòman pou w pa pèdi abòne sou chanèl ou. Epi tou, lè w ap abòne yon moun, kòman pou abòne moun nan pa pèdi. Ou konn gad videyo a 2 minit vre, 30 segonn. Ou konn fin byen gade l san w pa avanse l, epi w abòne a moun nan, ou like, ou kòmante, men gen yon bagay pou w fè. Ebyen jodi a, m pral moutre w li nan videyo a, sa pou w fè pou w pa pèdi abòne sou chanèl ou a. Pou n kòmanse, n ap moute sou YouTube. Epi se konsa, m pral abòne ak yon chanèl. Starboy Production. Epi tou, m a klike sou kont moun nan. Sa e lè w anndan kont moun nan. Ok. La, m ap klike sou yon videyo. M ap klike sou yon videyo. Epi tou, men toujou kenbe ti prensip sa. 2 minit 30 segond la, toujou kenbe l. Toujou kenbe l. Men ou ka pa gade l, ou abòne, abòne a rete wi. Men toujou kenbe 2 minit 30 segond la. Epi m di m like. Ok, ou ka toujou like, ou abòne, ou aktive ti klòch la. Ok, men toujou, m ap di toujou gad 2 minit la, paske moun nan li menm li bezwen 4000 è de vizyonaj la. Apre sa, men sa pou w fè. W ap peze kote w wè anrejistre. Si telefòn ou an anglè, l ap make save. W ap peze anrejistre. Ou wè la, ou wè la kote m anrejistre l la la? Sa vle di YouTube li menm, l ap wè kòmsi tan mwen pa genyen pou m gad videyo a, m anrejistre l, m a gentan gade l pita. Sa vle di la abòne ou pa ka pèdi, la abòne ap rete. Ou wè, kwè m, chak lè w ap abòne yon moun, toujou fè l. Toujou fè l. Toujou fè l pou moun nan. W ap peze anrejistre. Sa vle di YouTube ap wè tan w pa genyen, ou ka fè yon bagay, ou anrejistre l pita w a gade l, sa vle di grenn abòne moun nan li menm, l ap rete. Ok? Si m ap fè 10 pou 10 a yon moun, toujou bat pou fè l nan yon videyo diferan. Pa fè l nan menm videyo a. Toujou fè l nan yon videyo diferan. Apre sa ankò, dezyèm fason pou pa pèdi abòne, w ap moute sou YouTube Studio. M konn tout, m konn pifò YouTuber gen YouTube Studio sou telefòn yo. W ap moute sou YouTube Studio, w ap peze kote w wè ti flèch la. M pral nan kòmantè. M antre nan kòmantè, epi kote m wè pibliye a, m peze l kote w wè ti flèch la. Epi tou, m ale nan spam potansyèl. Ou wè la, la depi w gen spam, la depi w gen yon kòment ki moute la, siprime l pou mwen silvouplè. Sa pèmèt YouTube li menm pran nan abòne w. Sa vle di, gen moun nan t konn di w, m remèt ou, ann fè echanj abòne. Sa vle di depi w wè yon mesaj moute la, toujou siprime l pou w pa pèdi abòne sou chanèl ou. Sa vle di YouTube ap wè abòne sa yon ti zanmi w fè l, sa vle di ou menm YouTube p ap konsidere l ke YouTube p ap konsidere abòne sa kòm yon bon abòne sou telefòn ou. Ok, si w te renmen videyo a, like, epi pataje, epi comment, epi abòne ak chanèl la pou n pa rate okenn videyo sou chanèl la. Starboy Production.